E, men talè a m wè w t ap kouri avèk yon dam, yon dam ansent. Kisa k pase? Apèl apèl, paske dam nan, li te vwayaje ansanm avèk mwen, mwen sòti lavil Okay, mwen fè kay Ti Biwon Okay. Epi, li te tcheke m pou l te manje, men te gentan twò ta, vin pa t gen manje pou l te manje. Bon, byen ke lè l rive nan zòn Valè, e pa t pote l twò byen. Kounye a, mwen menm, e devan m te ye, li te chita dèyè do m nan, epi se yon moun dèyè do m nan ki kesyone m, ki di m madanm nan pa byen, epi mwen t ap prese prese jis pou m te ka gentan rive lopital pou l te ka. Trè byen, men ou se mari, ou pa, e ou se, ou rekonèt dam nan? Non, m pa rekonèt li, pou la premyè fwa m wè l, men l pral nan zòn bò lakay mwen, Lèzanglè. Ok, se ou menm ki t ap kondwi? Wi. Ok, men lè w te rive lopital ansanm avè l, e sa k pase? Èske, kòman, ki reyaksyon misye yo, medsen yo, èske yo te pran l an chaj? Yo pran sa an chaj. E fòs pa m, mwen te pran li, epi m kanpe, m desann, epi m pote li, m al depoze li anndan lopital la, epi jis pou misye yo kapab pran swen li, e yo pran swen li alèz. Epi tou, m te rele mari l, mari l te lavil Okay, epi mari l te pran moto, l te tounen, l te vini, e aktyèlman la, li nan lopital la, l ap pran swen madanm li. Ok, trè byen. Men w pa di nou kòman w rele? E mwen se Francky, Pierre Francky. Pierre Francky. Ebyen, Pierre Francky, Jounal Kreyòl remèsye w anpil pou bèl jès sa ke w fè. Paske ou reyaji a kè e sa w fè a nou wè ke ou te fè l avèk tout kè w. Sa fè nou plezi anpil. Ebyen, a la pwochèn, Francky.